Evolution Chrétienne. Bonjou, bonswa. Avan nou remèsye Bondye ki fè nou kado prezans li nan moman sa, ki fè mwen, m kapab kanpe la, chita bò kote nou pou m ap pale. Donk, mwen di Bondye mèsi espesyalman. E m di l mèsi pou ou tou, e ki ap gade nou. E malgre jan sa ye, Bondye fè nou menm, nou gen souf toujou, nou ap respire. Kòm nou konnen nou nan yon liy ki se aksepte Jezi kòm le sovè pèsonèl, e byen ke nou konnen kijan sitiyasyon an ye, nou fè yon ti kanpe pa rapò avèk moman difikilte yo. Men kòm nou toujou fè li, nou toujou pote yon ti konsèy pou ou atravè chanèl nou. Ou menm ki abòne avèk nou, nou salye w fanatik nou yo. Donk se sak fè jodi a nou la pou nou kapab toujou kenbe w avèk yon ti pawòl pou w pa lage nou. Jodi a nou vini avèk yon vèsè se Lik chapitre 13 vèsè 24. Li di, Efforcez-vous d'entrer par la porte étroite, car je vous le dis, beaucoup chercheront à entrer et ne le pourront pas. Sa vle di ke pandan ke n ap chèche rantre nan pòt la, anpil moun ap chèche mwayen pou yo antre tou. Pandan mwen m ap fòse, m ap efòse m pou m antre, anpil moun ap chèche mwayen pou yo rantre tou. E nan moman sa tou, m salye madanm mwen tou, petèt k ap gade videyo, ki pral gade videyo a. Anpil moun ap chèche pou yo antre, men konsa tou, y ap batay. Mwen menm m ap goumen pou m rantre paske l pa fasil. Lè nou gad fè yon kout pye, yon kout je nan Matye chapitre 11, le vèsè 12, nou wè le tan, depuis le temps de Jean-Baptiste, le royaume des cieux est forcé. Ce sont les violents qui s'en emparent. Sa vle di ke non sèlman nou se yon anbasadè pou Kris, wayòm sa a Kris al prepare a, fòk gen moun pou al viv ladan l. Paske si wayòm nan ap konstwi, fòk gen moun ki pou viv. Kiyès ki pral viv ladan l? Se mwen menm, se ou menm. Men fòk nou fè anpil efò. Jodi a nou vle pataje yon ti istwa ansanm avèk ou. Se te yon patwon, yon milyonè, yon nèg ki gen anpil lajan. Li te rive nan yon moman, li di li vle fè yon biznis. Li rele yon enjenyè, li di bon, m ta renmen fè kay, konstwi bèl mezon pou m vann, pou m anfème tou. Epi se konsa li antann avèk enjenyè sa, y ap travay on nonb de tan, bokou de tan, y ap travay. Epi patwon an rive nan yon moman, li di ke, li rele enjenyè a, li di monchè ou konn sa k pase? M ap pati. Travay sa a, biznis sa a mwen p ap fè l ankò. Men w ap fè yon dènye kay pou mwen, e kay sa a, w ap pran san w pou fè l. W ap mete pi bon an, pi bon materyo ladan l, w ap ban m yon pi bon achitekti, e w ap fè l pi byen pou mwen. Pran san w pou fè l paske se yon dènye kay m ap fè, mwen p ap fè kay ankò. Enjenyè a reponn, li di, bon, pa gen pwoblèm. Alò, gen de refleksyon, de refleksyon k ap fèt la. Lè nou di efòse pou, efòsevou pou rantre nan pòt etwat la, pandan pawòl sa fin antre nan zòrèy enjenyè a, li fè de panse. Li di, mwen pa gen lòt kliyan ankò. Mwen pa gen lòt patwon ankò. Si patwon an pa kontinye travay, kisa mwen menm mwen pral viv? L ap reflechi, kisa l pral fè aprè? Li di, bon, pliske se konsa, mwen pral fè kay la. Epi, misye pran materyo vre, li fè kay la. Piske se yon dènye kay l ap fè, li p ap travay ankò, kisa li fè? Kote pou l ta mete 5 sak siman, li mete 2, paske l ap fè yon ekonomi. Kote pou l ta mete 20 ba fè, li mete 10, l ap fè yon ekonomi. Kote pou l ta mete plis blòk, blòk ki gen bon bon asiz, li pa achte yo, l achte materyo ki vye. Men li fè kay la, lè l fin fè li, epi li di patwon an, mwen fini, vin envestige pou travay la. Se konsa, lè l fin fè kay la, kay la bèl se vre. Epi, lè patwon an vini, patwon an di, monchè, mwen byen kontan ke w acheve travay la pou mwen. Mwen kontan paske w fè yon bon travay pou mwen pou jan m te mande w li a. Li di, monchè, w ap travay avè m lontan. Mwen pa t wè kisa pou m ta ofri w kòm yon kado, kòm yon rekonpans. Ebyen, dènye kay sa a m t ap fè a, se pou ou m t ap fè l. Se pou ou m t ap konstwi l, paske w t ap travay avèk mwen lontan. Jisteman, kisa nou vle pale? Pandan Kris ap rele, ap prepare wayòm nan lòtbò, pandan Kris ap travay pou nou, nou menm ki sou latè, pandan ke nou se travay n ap travay ak Kris, nou se anbasadè, lè w se anbasadè, w ap chèche, w ap fè disip, w ap voye dè etranje, w ap fè dè travay. Èske nou menm tou, nou gen konsyans pandan n ap rele lòt moun pou Kris? Kòman vi pa nou ye espesyalman mwen k ap pale avèk ou a, kòman mwen ye avèk vi pa m? Èske travay la se nan se nan se nan enterè m m ap fè l oubyen nan enterè Kris? Gen moun se enterè pa yo y ap chèche, se avantay pa yo y ap chèche. Menm jan ak Etyèn antanke yon jèn gason ki t ap fè menm travay avèk nou, Lè Etyèn ap travay, l ap travay, l ap rele moun, l ap konstwi wayòm nan, l ap chèche moun, l ap fè disip pou wayòm Kris la. Lè lè a te rive pou l te jwenn rekonpans pa l la, ebyen, lè sa a, tout moun te wè bagay la te di pou li, li te amè paske nan je pa yo, yo te wè ke Etyèn te nan, te pase yon pi move moman, men pou Etyèn, se te rekonpans pa li. Li t ap chèche, li t ap jwenn. E ou menm jodi a ki ap fè menm travay avèk mwen, èske, èske se pou enterè pa nou? Èske lè n ap bay li se yon, se yon pwodui n ap vann oubyen n ap fè kado, oubyen n ap bay moun, oubyen n ap rele moun, n ap fè moun pou Kris? Jodi a, ou menm k ap gade mwen, ou menm k ap gade mwen, petèt k ap fè menm travay avèk mwen, sèvant e sèvitè Bondye, òm de jenou, fanm de jenou, fanm de priyè, petèt k ap rale moun atravè menm sa n ap fè la a, èske se enterè pa w w ap chache oubyen se pou Kris w ap travay? Ebyen, jèn enjenyè sa a te fin travay, se kounye a li ta pral reflechi. Li ta pral di, Mesye, mwen pa t janm konnen èske se mwen yo ta pral bay kay sa a. Epoutan, gade ki jan m te fè lòt kay yo byen. Gade sa m pral rete a, se li menm mwen fè pi mal. Gen moun ki pran le swen pou l pale avèk yon moun, pou l mennen moun vini. Men ki jan w ap mennen vi pa w ou menm? Ki jan w ap konstwi vi pa w? Paske wayòm nan, ou pa ka ap rele moun pou al nan wayòm, pou al nan peyi kote ki moun pral viv alèz, epi tou ou menm pou pa fè plas pa w ladan l. Donk, jodi a nou vin pale ou, efòsez-vous pou rantre nan wayòm sa a. E, nan Jan chapitre 6, le vèsè 27, li di travaillez pour la nourriture qui périsse. Travaillez non pour la nourriture qui périsse, mais pour celle qui subsiste pour la vie éternelle. Sa vle di ke nou pap travay pou bagay ki pral wouye, bagay ki pral peri, bagay ki pral wouye, bagay vè pral manje, bagay ki pral rete yon kote, men n ap travay pou lavi etènèl. Se sa ki gen nan wayòm nan, se lavi etènèl ki gen ladan l. Se li nou vin pale w jodi a. Ou menm ki anbasadè pou Kris, ou menm k ap travay nan wayòm Kris la, ou menm k ap travay pou wayòm nan, se pa kontre wayòm nan n ap travay. N ap travay pou byen wayòm nan. E, pandansetan n ap di w sa tou, nan Efezyen chapitre 6 le vèsè 11, li di, Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu, afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Sa vle di ke nou menm ki la n ap travay la, fòk nou rete, fòk nou ame nou de zam yo, fòk nou chèche yo, rete ame, rete konsantre, rete sanktifye dans la parole de Dieu. Donk sa yo, yo enpòtan pou nou, ou menm ki deja la deja, pandan n ap rele lòt moun, pandan n ap di moun vini, pandan n ap fè tout moun fè disip pou Kris la, e nou menm? Kòman nou ye jodi a? Piga nou fè menm jan avèk moun sa yo, petèt se enterè yo y ap chache, y ap fè moun anpil vin pale pou sa ki ap bon pou yo, pou sa y ap jwenn pou fanmi yo, pou avni yo, pou sa yo gen bezwen, bagay ki pral rete sou latè, bagay ki san sans, bagay ki san valè. Men menm lè nou ta malere sou tè sa a, men prefere ke n al jwenn rekonpans nou kote Kris ap rete tann nou an. Ou menm k ap koute nou, ou menm oubyen k ap gade nou nan lè sa a, Nou di w ke efòse w pou w rantre nan pòt etwat la paske li pa fasil. Li pa fasil. Paske li gen anpil move pa ladan li. Pou w antre nan pòt sa a, petèt se kò w pou w kwochi. Men gen moun ki renmen alèz. Gen moun ki renmen viv, viv nan liks. Ebyen, si se konsa w ye, petèt ou ka konprann jan n ap pale a espirityèlman. Moun ki nan Kris la, li pa janm alèz vre, li pa janm alèz jan w ta konprann li an, paske nou gon ènmi ki pa janm, ki pa janm dòmi, ki toujou la k ap pèsekite nou, sitou ke l wè nou, lè nou wè l pi pre Bondye, lè l wè nou pi pre Bondye, se lè sa l atake nou plis. Donk, jodi a mwen vin ankouraje ou menm ki se yon anbasadè, ou menm ki se yon travayè, pa bliye ke Ou menm ki rantre, mèt la rele nou pou n travay. Li pa bezwen konnen moun ki te rantre nan jaden an pandan midi, moun ki te antre pandan granm maten, moun ki te rantre pandan aprè midi. Nou tout se travayè. Senpleman l rele nou pou n vin, pou n, pou n vin vann li yon jounen. Donk, pa gen moun ki pral touche plis ke lòt. Donk, tout moun ap travay pou yon jounen. M pa bezwen konnen mwen ki te fèk rantre nan aprè midi, ou menm ki te la depi depi granm maten, depi sizè, depi senkè, m pa bezwen konn kilè w te antre. Paske Kris pa bezwen konnen kiyès moun. Ebyen, Kris pa achte figi pèsòn. Li pa gade moun sou figi, li pa gade moun sou aparans, li pa gade moun sou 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 sa w konnen, sou sa w ka fè. Men li gade moun. Li gade moun ki ki rekonèt pawòl la, ki kenbe pawòl la jan pawòl la ye a. Si l t ap gade moun sou aparans, Adan avèk Èv, li t ap toujou kenbe yo nan jaden an. Si l t ap gade moun sou figi, enben, Moyiz ta rantre Kanaran. Si l t ap gade moun sou vizaj, enben, se pa, se pa mwen jodi a ki te ka genyen Bib nan men m. Paske, kote yo sòti avè m nan, li sòti lwen. Kote l pral pran w lan, li pral pran w lwen. Petèt ou menm k ap gade mwen, m pa konn kote w sòti, men w konn kote w sòti. Si Kris fè w rive kote w ye a jodi a la, monchè, fò w gade sa gwo. Se paske l renmen w. Se pa ou ki ta dwe la. Ou pa konn konbyen moun ki pase pou ou menm pou w la a. Ou pa konn sou tèt konbyen moun Kris pase anvan ke l mete w chita kote w chita. Ou pa konn konbyen fanmi ki disparèt deja. Ou pa konn konbyen èlmi Kris tiye deja. Pou ou menm pou kapab la jodi a. Donk nou salye w. Nou di w kenbe la, kenbe fèm, pa moli. E youn nan bagay n ap kite w avèk grenn vèsè sa a jodi a ki se Lik chapitre 13 le vèsè 24 la, Efforcez-vous, efforcez-vous par la, efforcez-vous d'entrer par la porte étroite, car je vous le dis, beaucoup chercheront à entrer et ils ne le pourront pas. Anpil moun ap chèche rantre, anpil moun ap fè kous pou yo rantre, men o dènye jou, nou pa konn kiyès ki va rantre. Se mèt la ki gen kle a nan men l. Mwen m pa genyen l, ou pa genyen l, men sèl bagay pa bliye nou se ouvriye lakay Lesenyè. N ap travay. N ap travay. Poukisa? Pou wayòm Kris la. Paske wayòm nan ap prepare, fòk se mwen, se ou menm ki pou al viv ladan l, men fòk nou fè efò. Nou swete w fè yon efò. Kenbe vèsè sa a, li li, e ou va konprann li. Nou swete w bon kouraj, kenbe fèm, pa lage. E nou ap tann ou pou yon lòt pwochèn emisyon, yon lòt pwochèn videyo. E lè sa a, nou va pote lòt konsèy pou ou. Petèt jodi a nou n ap pale w de levanjil. N ap pale w de levanjil. Trè pwochènman, ou ka wè nou fin chita la pou nou fè w ri tou. Paske pafwa gen kèk bagay ki gen strès, ki gen ti bagay nou ka fè w ri tou. W ap jwenn de moun ki chita sou tab la la tou k ap pote bon ti bagay pou ou, bon ti konsèy pou ou. E youn nan bagay n ap fè w konnen, bèl mòso videyo sa, bèl mòso mizik sa w ap tande sa, se pa de, e pa prete nou prete l, se pa achte n achte l, se pa lwe nou lwe l, se pwodui evolisyon kretyèn. E youn nan bagay m pral kite w pou nou ale. M pa di w ri e m pa vle w fè w ri. Nan fèt nou t ap fè a, nou gen yon sèvitè k retounen. Lè l vin, lè l ap vin chèche l ap chèche, nou mande l kisa l ap chèche. Gen lè l pa wè de dwèt li. Lè nou mande kisa l genyen, li di, monchè, pandan m t ap manje a, m ap gade m pa wè, m chèche m pa wè dwèt li. Poutan se yon sèvant ki te fè yon lazanya. Lè n ap manje lazanya a, Sèvitè a tèlman manje, ke lè l gade l pa wè de dwèt li, gen lè l konnen se manje l manje dwèt li. Poutan, lè nou di l ouvri men l, nou gade n wè se de dwèt sa ki fèmen avèk yon mòso lazanya ladan l. M pa bezwen di w, tout se pwodui evolisyon kretyèn. Kote w wè w ap gade nou la, nou gen anpil bagay nou gen pou nou pote pou ou. Nou swete w rete gade nou, abòne avèk nou, branche, kenbe la pa lage. Tchaw!